Avan yè m pa t bon sou mèt ni fon, jodi a la fò m bon kanmenm. Paske bagay yo pa bon pou blòdè. Kyèt mesye! Mèt ni fon genlè pa la, m genlè pa bon non. Fò m fè yon jan pou m bon, ban m biye 2 a m gade m non. Oh! E pa mèt la la, bagay yo bon nan men mèt la, gade tòf mèt la non. Mèt ni fon. Sa k ap fèt la? Ah, ou son gwo dan nan zòn nan vre. Ki wè w t ap al la? M pa ta ka pa tcheke w kote m t ap vin la. Sa w gen la menm? Men depi sou gwo telefòn ou deja wè se yon pwoblèm m gen, m pa gen anyen nan men m. Men gade monchè, m gen pwoblèm la menm. Ou konnen pa bezwen pa mache. Ou wè w chita ou menm paske w pa bezwen. Si w wè m vin la paske m bezwen. 1000 goud m bezwen la menm. 1000 goud ou bezwen? Si m pa ka pa bon lajan m wè la a non. Sarakman. Tout se sa menm, m pa gen yon goud non menn. Men mèt li fè Jojo ban m espwa la menn. Mesye, men respè, men dous m ap dous la menn. Nan gyèt mesye, mèt li fè mèt men kou m te fè l la kou kabrit la mesye, m pa gad kote m pa bon la.